Bondye, èske se mwen menm? Gade mwen menm ki t ap pase mizè, men jounen jodi a m pral milyonè. Jiskaprezan, mwen poko ka kwè yon bagay konsa. Paske mwen menm ki pral posede milyon sa, mèsi Bondye. Paske yo te imilye m nan zòn nan twòp. Yo te konn imilye manman m. Yo di m pa gen fanmi. Ebyen jodi a men m fè 1 milyon dola nan bòlèt. Pou m al pran kòb sa nan bòlèt la, fòk mwen ta gen sekirite avèk mwen. Paske m pa vle pou yo touye m isi. Antoulèka, fòk m al di manman m bagay sa. Aprè m fin di manman m bagay sa, fòk m al rakonte zanmi m yo. Monchè, zanmi m yo leve atè a tou. Paske depi m gen kòb, se tankou se zanmi m yo ki gen kòb la. Antoulèka, m pral eksplike manman m bagay sa. M pa konn kisa manman m pral di non mezanmi. Antoulèka, pitit li fè 1 milyon dola nan bòlèt. M pral degaje m la pou m al di moun yo sa, epi apre sa pou m al touche lajan sa. Ey, Ti Pap, ou konn sa k pase? Ou konnen m se madanm ou? Ebyen gade, m regrèt w. Ti Pap, m pa konn kisa pou m fè avèk ou ankò. Mwen fin marye avèk ou, franchman m regrèt. Paske m pa wè kisa w itil mwen isi a. Se chak jou pati avèk zanmi. M pa konn kisa w regle. M rete la m ap soufri. Waw fanatik fidèl mwen yo fanatik mwen yo fanatik ki renmen m yo map fè fason pou m ka chache pou m pote plezi pou nou timoun nou konnen Aria ap bay ti pwoblèm la li poko ka lage an menm tan sa m oblije fè la m oblije vini avèk move move lajan pou nou move lajan se yon feyton ki bèl anpil li fèk kòmanse men li bèl feyton sa distribiye sou chanèl komik nimewo 1 ou klike kounya ou ekri sou chanèl komik nimewo 1 wap jwenn feyton sa kote lap distribiye men wap jwenn ti analiz la sou chanèl kech sou chanèl ti komik lakay pwodiksyon ki se chanèl paw la timoun pa neglije banm love la timoun abòne like epi tou pataje timoun paske map met bagay nan men nou timoun. M vle fè nou konnen timoun la nap jwenn anpil ti plezi tou timoun. Ti feyton sa bèl anpil. Mwen menm map gadel bèl anpil. Li bèl anpil, li bèl anpil, li bèl anpil. Nou konnen depi feyton an ap pale de move lajan, de kisa l pral pale? Li pral distribiye an lajan e an pwoblèm an bal timoun. Pral toujou gen lanbisyon, nou konn depi gen lajan, toujou gen lanbisyon. Sa se menm bagay sa timoun, men pral map pale nou la. Men sa map di nou timoun, nou menm ki ta renmen jwenn plis toujou, se abòne, like, pataje. Toujou kite yon kòmantè timoun. Toujou fèm konprann kijan nou renmenm timoun. M ta renmen sou chak moun ki antre sou videyo sa e bay yon like pou mwen silvouplè. Toujou yon pataj. E ou menm ki poko abòne, ki fèk tonbe sou chanèl sa ki se Ti Komik Lakay Production, tou abòne mwen timoun silvouplè paske nou pral jwenn bagay la nap chache nap travay pou ou timoun. Nou menm tou ann fèm plezi timoun, travay pou mwen timoun, travay pou mwen waw feyton sa timoun map chache pou nou. Nou pa ka, fò m vle etire strès nan nou menm timoun. Nou pa ka rete konsa bouch boude. M vle depi nou moute sou nèt la pou nou jwenn yon bagay ke nap gade. Feyton sa se chak mèkredi a 6 è nan lapremidi nap jwenn feyton sa sou chanèl komik nimewo 1. Lap travay pou nou. Lap panse pou nou. Nou menm tou panse pou li. Fèl santi nou renmenn tout bon vre. E m renmen m tou, fè m santi ke nou renmen m, nou renmen pwojè a timoun. Nou renmen sa misye ap fè a, e sa m ap fè a timoun. Feyton sa yon feyton ki ap bèl anpil. Ou menm ki ta renmen konn tout, ki konn plis de feyton an, se like, abòne, pataje. Toujou kite yon kòmantè, toujou fè m santi timoun. Timoun m ap afè love la timoun, m renmen n anpil timoun. Fè m kado love silvouplè, fè m kado love. Fè m santi timoun nou avè m timoun. M pral kite nou gade yon ti kal toujou nan feyton an. Pa bliye pataje, like, abòne timoun paske gen bagay. Aprè tout refleksyon m fin fè, fòk mwen pran yon desizyon kounye a. Paske bagay yo vle konplike nan men m. Laj ap moute sou tèt mwen, se granmoun m ap vin granmoun. Alò, se pa timoun m ap vin timoun ankò. Jan m wè bagay yo ye la a, fòk mwen fè yon fason pou m mete pye m deyò, pou m gen lajan. E pa fòt mwen, e pa mwen k ta vle fè sa. Jan souvan m tande bagay yo di a, fòk mwen soti m al kont yon gangan, dekwa pou m gen lajan. Fòk m al pran kontra avèk dyab la. Paske mwen menm, se granmoun m ap vin granmoun. Mwen sonje. Waw timoun sak bèl la lè w lan zòn ou malere ou pòv depi Bondye mete nan men w li ba w vye lajan yon ti mwayen pou w viv ou gentan jwenn anpil zanmi ki te konn ap imilye w kounye a yo menm ki pral di w ey banm rive bò entèl la paske entèl la entèl nan lòt pozisyon la waw sak do fè sa menm timoun nap jwenn bagay anndan kè feyton sa timoun ou menm ki kwè nan mwen nap jwenn nap jwenn bagay vre abòne like pataje paske chak grenn abòne timoun m santi ou mete yon lajwa sou kèm e chak lè ou pataje timoun sa fèm kontan anpil men poun fèl e chache map chache pou nou poum ba nou plezi nou menm tou pou nou ka like pataje abòne ou menm ki rive sou ti feyton sa kòm premye jou ou konn sal ye se abòne like pataje timoun m pral kite nou gade yon ti kal feyton. M pa pral ba nou Ricky pou l al ba nou machandiz la. Patizan, ou gen 2 chwa, se swa w mache oubyen w mouri. Kèt, mesye! Tann dat sa a bòs la ale l pa janm vini? Vrèman vre, mwen te di l al kote nèg chen mechan yo, men li fè twòp tan. Li fè twòp tan. Si m konn sa mwen ale ansanm avè l, tann dat sa a, li pa janm vini, m ap rete tann li, m pa janm wè l, kè m sote wi. Tout sa se ou k fè l wi. Si w pa t al pran machandiz bòs la pou al nan sere l, Kounye a l pa ta pral al nan rejwenn nèg chen mechan yo jiskaske l sòti li pa janm rantre. Tann dat sa li pa janm rantre. Ou gen rezon w, ou gen rezon w wi, ou gen rezon w pou fè sa w fè a. Li poko janm two ta non pou m pase w de kalòt la. Ok mesye, nou rive wi, men Ricky, men kote m te sekestre misye. Oh cheri, kote w te ye la, tann dat map tann ou la, epa nèg yo mare w, poukisa yo mare w la? Ah, se jan w wè l la wi cheri, nèg yo ou te ban m esplikasyon de yo, m al kont nèg yo, epi rive m rive, nèg yo pran m, nèg yo mare m, epi mwen ap fè m fè yon pakèt tolalito, se jan w wè a, se yon. Wowowowowowow Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale sanw pa abòne ak channel la non fè sa kounya map tann ou peze bouton wouj adwat ekranw lan ki make subscribe oubyen s'abonner pezel li menm ok ou mèt pezel li menm ok aktive ti klòch la tou ok mèsi paske w fè sa.